Ok Louna. La nou kòmanse nan yon faz serye. Ou tande nou kòmanse nan yon faz serye. M di w sa deja. Si w pran kòb la, m pa gen pwoblèm avè w. Jan ou fè l la, sa fè m vin gen pwoblèm avè w. Jan ou fè l la, ou bloke m mal. Si se konsa w bloke m, ebyen w ap pran 50 dola pou ou nan kòb la. M tande gen moun k ap mande ke èske se yon kòb m te ba w kenbe? Non, se pa yon kòb m te ba w kenbe. Se yon kòb jis nou ap pale, m te voye pou ou. Depi menm lè m fin voye foto transfè a pou ou, depi lè sa m tou pa ka wè foto pwofil ou ankò. Sa vle di pa gen pwoblèm. Kounye a jis m panse se wè w pa wè, m revoye foto a pou ou, ou pa janm fè m repons. M bouke ekri w, m bouke rele w, ou pa janm pran apèl, menm nòmal m rele w, ou pa janm pran apèl. Men li. Ebyen, kòm ou wè w vle pran yon faz serye avè m, m ap pran yon faz serye ansanm avè w. Vin gade pou w wè ak ki moun m pale. Ok, sa se fanm nan. Ok, nou wè konvèzasyon an? Nou wè? Nou wè? Tout sa yo se jodi a. Tout jodi a m ap eseye rele fanm nan, fanm nan pa janm pran. Tout maten an, m ap ekri fanm nan 9 è AM, fanm nan pa janm, pa janm, men pou jiskisi, fanm nan poko janm debloke m. Pa gen pwoblèm avè w Louna. Ebyen Louna, men sa k ap pase tou. Nou, ou wè l? Ou wè sa ki make la? Ban m montre w. Ou wè li? Ok. Byen rapid, se pa yon bagay m te anvi fè non. Men kòm se konsa w vle fè avè m, m ap fè avè w konsa tou. Moun nan te, m te gentan pale avè moun nan nan apèl nòmal. Bon, sou entènèt la, kounye a la li, ok. Ok, pitit gason, mwen poko voye kòb la ba w toujou. Ah, enben ok, pa gen pwoblèm. M ap kontinye travay, nou pa bay plis ke 3 jou. Ou tande? Ok, gason. On a la li, m ap montre kote li prale. Ok. Pitit gason m, ah, li poko voye kòb la pou ou toujou? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Sof ke nan semèn nan la, depi li pa voye kòb la, li pa depoze l pou ou, m ap sèlman bezwen ti bout balèn m ale devan baron an, m ap fè yon pe espedisyon la, epi nan de twa jou aprè si w pa jwenn solisyon. Ok pitit gason m, ou pa bezwen pè, n ap rezoud sa nan 5 minit. Ok. Se jis yon fason pou montre w, se pa paske m te anvi fè sa non, men ou pwovoke m. Ou di ke se sèl solisyon, paske ou konnen se Ayisyen m ye. Fòk m chache kote m ka jwenn solisyon. Se pa pwoblèm m te ka gen avè w non. Ou te ka bouke pran kòb la. Bon, m konnen fi gen anpil bagay pou y achte. M konnen tout pwoblèm ou te ka andire oubyen ou te ka genyen. Men ou wè m chwazi fè sa pou ou. M chache valorize w monchè. E ou wè lè m ap pale ansanm avè w, ou gentan fè m anpil pwomès. Paske pwoblèm m gen se pwomès yo wi. Se pwomès yo wi. Epi pliske ou chanje bagay yo nan men m, epi mwen menm fò m chanje yo nan men w tou. Paske mwen menm, m ap redi byen di nan Sendomeng, m leve sab, m leve siman, blan joure m, blan fè tout bagay avè m, m aksepte. Poukisa? Jis pou m te ka kenbe relasyon nou menm an. Kounye a la li apèn m voye yon kòb pou ou, avè tout bèl pwomès ou konn fè m apèn voye kòb la pou ou, ou pa menm di m mèsi menm, menm kote m voye papye transfè a pou ou a, ou tou, m tou pa ka wè pwofil ou. Kounye a m jis panse se chaj ou pa gen, kounye a la li, men pou jiskisi men jodi a fè 2 jou. Ebyen, Ou gen 24 èdtan. Ou gen 24 èdtan pou m wè pwofil la. Kòm tou, ou wè m, ou abitye wè m. E pa pitit ou pa te rete san chaj. Pa m pa gen chaj. Ou gen 24 èdtan manman. Ok, pa gen pwoblèm.